guys, byenvini sou chanèl mwen an. Mèsi a tout moun ki abone, tout moun ki pral abone. E pa bliye lè nou fin abone pou nou aktive klòch notifikasyon an pou nou pa rate ankenn videyo ke mwen genyen pou mwen poste. Videyo jodi a se yon vlog! Ok guys, jodi a m ap mennen nou avèk mwen yon kote ki rele Vieux Port de Montréal, ok? Nou pral vizite ansanm avèk mwen. Oh my God, dezole si nou wè figi m yon ti jan, m pa konnen, grese la. So, se paske mwen nan solèy, ok? Donk nou ka konprann sa tou, paske m ap mache, m ap pale, se nòmal pou mwen swe, ok? Donk la, mwen pral mennen nou ansanm avèk mwen. Mwen p ap pale twòp nan vlog lan, guys. Ann swiv ansanm avèk mwen. Ofèt, sa se la ou pase pou ale Vieux-Port de Montréal. La limyè lan te gentan vèt. Donk, mwen pral monte eskalye sa yo. Jan ke mwen di nou an la, mwen Vieux-Port de Montréal. Sa se kòman bèl espas ki la. Sa se yon estati ki la. M pral eseye li sa k ladan l lan pou nou. Oh my God, ok. Ok. La, mwen wè li make Vauquelin, lieutenant de vaisseau, 1728, 1772, Louisbourg, Québec. Ok, donk, la guys, abityèlman konn gon dlo la. M panse lè m te vini ane pase a, konn gon dlo la, li konn vrèman bèl. Donk la mwen wè li pa gen dlo a. Sa se edifis Lucien Saulnier, Hôtel de Ville. Se sa. M poko, mwen gade sa m ta kanpe pi lwen. Ok, m pa ka kanpe pi lwen ke sa. Donk, tout sa la se Vieux-Port de Montréal. Donk, vrèman gen anpil bèl bagay la, guys. Gen anpil bèl kote. Mwen pa konn si m ap ka mete yo tout nan yon sèl videyo. Donk, paske vlog la ap yon ti jan long. E m pa renmen fè videyo ki long. Oh my God. Sa se flè ki tout kote la, guys. M te, e wè. Donk, m pral tann limyè a pou m ka travèse. Parara, parara, parara. Ofèt, kote nou ap gade la, sa se moun ki konn ap ofri dè spektak. Wè, m ap montre nou yo. Oh my God. So, tout byen sa yo konn la, y ap ofri spektak. Ou konprann sa ke m di nou an. Donk, wè, sa ke yo fè la. Wè. Ben la yo, kote nou ap gade la, se kòm anpil, anpil, anpil restoran ki la tou. Tout sa yo, sa se restoran ki la pandan ete a, byen antandi, paske nou konnen an ivè, p ap ka vrèman gen bagay sa yo la. Donk, tout sa yo se restoran, guys, ki la. Si yon moun vin la, vin vizite, genre, li kapab ale manje. Donk, tout sa yo la, tout sa yo, kote ke nou wè la. Se ke la ou ka al achte ji, tout bagay sa yo. Donk, wè. Donk la yo se restoran, se restoran, se restoran, se restoran. Tout, tout, tout la yo. Oh my God, c'est trop beau, hein? C'est trop beau, hein? Donk, wè. Oh, mwen, m ap mache la tankou yon moun fou avèk telefòn mwen nan men m, m pa konn doulè nou. Mwen, m ap filme pou moun YouTube mwen, ok? Donk, la, se kote yo fè pòtrè, genre la yo. Oh my God, se tèlman bo. Ane pase lè m te vin la, m te wè yo te fè yon maryaj la. Donk, la, sa se yon seri de pano ke yo mete. Sa se Montréal sur les traces de Mandela. So, e sa se 30e anniversaire du passage de Nelson Mandela à Montréal. Donk, anpil, anpil, anpil bagay. So, m p ap ka li tout pou nou. L'histoire derrière l'homme. Se kòm pale de Nelson Mandela, ok? Donk, ouais. Contre la Déclaration de Montréal contre la discrimination raciale, bla, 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 bla. Se yon bann bagay sou Nelson Mandela. Ok. Sa se yon ekstrè de yon diskou ke Nelson Mandela te pwononse, genre, quand viendra le jour qui n'est plus très lointain, où la tyrannie de l'apartheid fera place à l'égalité des races et à la démocratie en Afrique du Sud, le nom de Montréal apparaîtra sur la liste d'honneur de ceux qui, à travers le monde, nous auront soutenus jusqu'à notre libération finale. Sa se yon ekstrè de yon diskou de Mandela. Ok? Donk, Mèsi a tout moun ki te gade videyo sa. Pa bliye abone, pataje epi kòmante. Swiv mwen sou Instagram mwen ki se I am Lex 7. So, I apostrophe M L E X 7. Mèsi anpil. Pa bliye kite yon kòmantè, pataje avèk fanmi nou, zanmi nou, tout moun nèt. Pou mwen kapab rive a 3000 abone a. Mèsi anpil guys, mwen renmen nou. Bye bye.